Bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, Madam Ruth rantre lakay nou, Madam Ruth ap fete jodi a, jodi a se fèt drapo, fèt Ayiti, manman cheri, m ap di tout moun bòn fèt drapo, tout moun ki lakay yo, tout moun ki nan travay yo, jodi a nou ap fete. Menm si nou tris vrèman, paske peyi a pa jan nou ta vle a, nou pa ka ale, nou pa ka al wè moun yo, nou pa ka al vizite, certes, men bòn fèt drapo ak tout moun, bòn fèt drapo ak tout moun. E Ayiti nan kè nou, nou konnen rasin nou, kilti nou, e ti mizik fòlklò yo, ti mizik nou t ap tande jodi a, se nan peyi nou nou te ye, nan radyo, nou t ap santi nou nan yon anbyans, ti parad ke nou t ap gade nan lari, kote ke moun majorèt yo ap defile. Alò, e m vin fè ti videyo sa pou m kapab fè nou sonje lakay, pou m kapab fè nou sonje lè 18 me, tout sa nou fè. Nou genyen, moun Pòtoprens yo, nou konnen lè 18 me, dèfwa nou monte Fò Jak, dèfwa nou ale nan lanmè, nou fè journée de mer ansanm avèk lekòl, nou fè sòti. E bon, an pwovens yo, m pa konn kisa yo fè vrèman, men Ayiti nou fè, e Pòtoprens nou fè plaj, nou fè plizyè lòt bagay ankò. E mwen vin di nou ke m ap fete, menm si se isit Chili mwen ye, m ap fete, menm si se isit Chili m ye. Talè a m sot danse, m sot fè de twa foto, e di m mete anbyans lan nan mwen menm, paske menm si nou tris vrèman, e menm si gen anpil kriye, gen anpil kalamite, gen anpil grangou kote nou sòti a, men nou p ap bliye rasin nou. Wè, si w bliye rasin ou, ou p ap konn kote w prale. Si w bliye rasin ou, ou p ap konn kote w prale. Si w bliye kilti w, si w bliye kote w sòti, ou p ap janm konnen kote w prale. Ok, m pa vin fè ti videyo pou m pale de vòl jodi a, se sèlman m vin swete konpatriyòt mwen yo bòn fèt drapo, n ap fete. E di aswè a la, si w ka rive lakay ou, se si demen w pral travay, ou ka, si moun ki bwè yo bwè yon byè, moun ki bwè diven bwè yon vè diven, epi pase ti mizik lakay ou pou w kapab montre timoun ou, montre pitit ou kijan kilti w la ye, ki mizik yo pase lè 18 me. M sonje gen yon mizik m renmen anpil wi, kòmsi yo toujou pase lè 18 me, yon mizik drapo wi. Ay, m p ap sonje l. Mwen p ap sonje li, mwen p ap sonje li, paske sa fè lontan depi m kite Ayiti, nou gen lontan, nou sonje peyi nou, nou sonje peyi nou, nou sonje peyi nou. M pa kwè gen nou k sonje peyi m konsa. Si w sonje peyi w vre, pa bliye pase Altatou, pa bliye pase kote Madam Ruth, vin pran tikè pa w la pou w ale Ayiti le 10 jen ansanm avèk nou oubyen le 27 me mwa sa la, 27 me gen yon deplasman ki ap sòti ki prale Ayiti. E di vin si w gen ijans, vin pran ti tèt tikè w la. E pa fòt mwen, se dabitid nou konnen m pa ka pa pale de tikè a. Se pa fòt mwen si nou wè m tonbe ladan nan. 10 jen, n ap gen yon vòl ki prale Ayiti, ap gen lòt vòl. Gen moun ki mande m si p ap gen fen jen. Wi, m kwè nou gen le 21 jen, je crois. 21 jen pou moun.